Ane sa, lè w ap vin Okap ane sa, ou sipoze fè bidjè w pou pa vin pran wont. Ane sa se wont w ap vin pran dyaspora. DJ, rapè, enfliyansè, pèsonalite piblik, event planner, event producer, tout sa se Alix VET. Nou trè kontan resevwa w jodi a sou plato Sa k ap fèt Okap. Alix, m pa gen pou m entwodui w ankò a moun Okap. Byenveni, se yon onè pou n resevwa w jodi a sou Sa k ap fèt Okap. Se yon plezi, Bradley, se yon plezi tout moun Sa k ap fèt Okap, moun ki toujou like paj Instagram oubyen Facebook, nenpòt kote a, moun ki kòmante yo, sa k pa kòmante k gade ki ale, men ou menm ou enpòtan tou pou Sa k ap fèt Okap, piske platfòm nan pa ka fonksyone san ou menm. Si w fè vye kòmantè ou la, li miltipliye, si w fè kòmantè pozitif tou, li miltipliye tou, ou la pi rèd, piske nou tout fon sèl Okap pou nou pouse platfòm sa, pou ke moun ki aleksteryè peyi a konnen sa k ap fèt Okap vrèman se sou platfòm sa. So, jodi a se yon plezi, se toujou yon plezi tou pou m pataje ide m yo, pataje de mo avèk moun sou kilti an, sou biznis sa. So, m pa janm jwenn chans lan nan jenerasyon pa m nan, but m santi m alèz. Se dènye tan, anpil moun pran plezi di jan Okap ap poppin'. E event yo pa dizèn, atis yo pa pil pa pakèt. Tout moun ke w pa t ka jwenn semèn sa w ap jwenn yo Okap. E m pa kwè nou ka lanse ete a, paske ofisyèlman gen moun ki di ke pèfòmans Fatima avan yè la lanse summer a. So, kòman nou ka atann summer ane sa a? Fò m di w se yon summer yè, e m pa ka bay moun manti, yè m voye moun Boukanye pou event, Boukanye ap refize event. M voye moun nan lakay, lakay refize. Tèlman package la gentan full pou summer a. Men, e moun yo kwonometre summer a a 15 out, fèt Okap, paske tout moun k ap soti lòt kote yo panse se 15 out fèt Okap ap fini. Pandansetan gen djanm jiska 20 out. Men fò m di tout moun k ap vini vakansye, vakansyè yo, fèt Okap ap fini lè out fini menm menm menm. Sa vle di gen dyaspora k ap gentan febli nan mond pa m nan m di y ap pran flit. Paske lè w gen yon bidjè, lè w gen yon bidjè pou 12 jiska 16 out, nòmalman lè 17, 20 rive, w ap pran flit. Oblije pati. Vwala, men moun Okap la menm menm, krèm moun Okap la, moun sot Pòtoprens lan k di li vin nan fèt Nòtredam, li konnen se lè out fini, fèt Okap fini. Literalman, yè m ap pale avèk yon pwodisè ki di m ke gen pwogram Okap jiska premye septanm. Vwala. Wi, jiska 10 septanm, gentan gen afich. Wi, gentan gen afich. T ap pale de djaz konpa ki ap rantre pou peryòd sa a. Nou gen Gabèl k ap vini 9 out e nan sware chanpay. Nou genyen New Look k ap vini 12 out e nou gen Chichi ki tou pwòch Tandans Konpa k ap vini nan Fever Night Club 10 out. E Klass ki ta sipoze vini apre 6 ou 7 an. E m kwè Klass fete 10 an. E apèn si l ka yon 3 a 4 an li vini Okap. Majistra fè tout manèv pou ke Klass te Okap Ayisyen pou fèt Nòtredam nan. Byen ke Richie t ap kontan vini, se pitit vil la. Bon, m pa konnen sa k negosye antre yo. E nou pa rive gen Klass. E yo te sipoze fè yon afich Klass Tropicana gratwi pou Nòtredam kontan a tout pitit li yo. But sa pa rive fèt. Sa se t ap yon sipè bèl afich. Li t ap bèl anpil. Ki DJ nou te dwe genyen ke nou p ap genyen selon ou? Tout DJ ap Okap. Tout nèt ap Okap. Tony avèk Valmix for the first time Okap Ayisyen. Yes. Nan menm afich. M te anvi fè sa. 14 y ap Okap, 15 y ap Wanament. Wi, nou te sipoze fè l. Yes. Kòman nou t ap rele l ankò? Nanm. Banbile. Banbile. Banbile, wi. Se te ide Centre Park avèk Alex BET, but nou pa rive fè l. Men l ap fèt sou boulva 14 epi Wanament 15. Tony Valmix, menm afich. E pou medam yo, kiyès k ap Okap? Bon, pou medam yo, e 5, non, 5, n ap kòmanse a Rebecca Zama for the first time Okap, nan konsè Trouble Boy la, Blue and White, Anie Alerte ap tou akonpanye l tou, se 2 medam sa yo k ap la, nan Trouble, Chichi ap la 10, non, 7, 7 n ap gen Anie Alerte ankò, Anie Alerte ankò nan brunch lan, nan Culture Brunch, epi 10 n ap gen Chichi nan Fever Night Club. Ban m wè, n ap gen 11, 12, m pa konn kiyès k ap gen. Gon rimè, gon rimè ki di ke Kanis ap Okap. Kanis ta sipoze Okap avèk Florence, se lakay k ap pwograme pou fè l, bon, m pa konn kilè. Men Kanis sipoze Okap. Ok. Wi, lakay ap fè yon ladies night, Kanis, Florence e lòt moun ankò, men Kanis, Florence la pi k ap pi enfliyan nan afich la. Ok. Avèk DJ feminen gen Okap yo, CG, Kimi, y ap akonpanye yo, ladies night. yo ka pran DJ Queen tou, m pa konnen. Men li sipoze fèt. Men apre sa m konnen, Jam fè on package, Nedjin, tout moun nèt konte sou ou, Tifan. Nedjin gen anpil responsablite sou do l. Wi, wi, sa se yon defi. Pèfòmans nan afich sa se yon defi nan Jam nan. Nedjin pa sèlman nan yon afich tout moun wè Nedjin pami medam ki pi enfliyan nan biznis lan, men Nedjin pral reprezante Le Cap. M gen enpresyon anpil moun bliye ke sou afich sa Darline se moun Okap. Vwala. Darline se moun Okap, men Darline gentan ale. Tout moun gentan konnen li nasyonal, li entènasyonal. Men Nedjin ni la, se li menm n ap pwomote nan moman an, se li menm n ap vann nan moman an. M jwenn moun ki DM mwen ki di m degaje m prepare Nedjin pou medam yo. Vwala, nou oblije, nou oblije kotche l. Fò n ba l training nan. Wi. Wi, si Nedjin pa ka mete l nan fòma Darline Desca a, ann di Nedjin rete nan po l, jan l ap alèz la, pou l livre machandiz la, ann fè l konsa. Si l pa ka vann yon imaj dekontrakte menm jan avèk Darline, ti bout bagay, ou konprann? Bagay, bon, ke Nedjin rete nan po l, an Nedjin epi pou l livre machandiz la. Wi, pou l satisfè nou, paske nou konnen l gen vokal la deja, men nou konnen pèp nou an, apa de vokal la, de talan, li gen yon lòt bagay l ap tann ki pou atire l vin kanpe devan atis la. M panse fò Nedjin jere sa. Wè, Niska, yon sèten tan, Niska te trè, trè, kòm ta di sa, gason, li trè maskilen nan stil li, gwo djin, men gwosè, ou pa ankenn fòm kòporèl. E nou menm nou bezwen sa nou menm. Fò n wè. Fò chanpou an gaspiye. Fò chanpou an gaspiye. Bon, Niska jere sa kounye a. Ou konprann? Ok. Ki afich nan tout afich ki fèt la yo, si w t ap refè, ou t ap fè yon lòt jan ou menm? Bedjine Kadilak te nan 14 out la. Akoz te gen 22, pwomotè yo jije ke si Bedjine ak Kadilak vin jwe 22, li p ap bon pou yo pou ke yo vin rejwe 14, y ap ba yo kote afich la. Mwen, m panse m t ap still ajoute yo nan 14 la. Tony Valmix la. M panse sa. Epi Gabèl la, m t ap ranfòse l. Gabèl Manito pou 20 dola ameriken, mwen menm, Alex BET, ou menm tou, e sa k ap fèt Okap, ou t ap ranfòse l pou 20 dola ameriken an pou 9 out. Sa w t ap ajoute nan Gabèl? M p ap sigjere yo, men m panse yo menm yo t ap wè sa yo te ka mete ladan. Kòm li poko fèt, ou espere ke yo wè. Vwala, vwala. M espere ke yo gen tan tou. Yo gen tan pou yo gen tan jere sa. Paske yo pale de pri an, yo pral bese pri an. Men m panse si yo te ajoute yon lòt bagay ladan, Doktè Love, team Doktè Love ap la, Samuel Dameus ap la. M panse ke anpil moun pa rann yo kont ke jodi a, pwogram k ap fè an dola US yo, yo vann pi chè. Paske jan goud la ap ye pa rapò a dola la la, pwogram yo pi chè. Vwala. Vwala, e jodi a n ap pale la, nan moman n ap pale la, si w pran 20 dola us, l ap ba w 560 dola. De 9 out, chak jou w leve w jwenn yon to di jou. E nòmalman, lakay pa sipoze pran menm to nan lari an. Èske w konprann? Sa vle di, yon moun ki vin avèk ti boubout ou lakay, w ap bezwen 1120 dola e kèk pou depanse pou li pou antre. Heineken. Nou poko manje, nou poko bwè. Nou poko bwè. E si w jwenn yon fanm k ap bwè avèk sa granmoun li te kite pou li kòm eritaj nan tèt li, m p ap ba w manti, li depoze yon kès byè la tou glase la, ko, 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 ko. An de si ou pòv. Ya. Kisa w ap di yon moun k ap vin Okap pou summer a, ki pa moun Okap? Kontakte m, swiv sa k ap fèt Okap sou IG, swiv Alex BET sou IG, epi fè yon meni. Ane sa, lè w ap vin Okap ane sa, ou sipoze fè bidjè w pou w pa vin pran wont. Ane sa se wont w ap vin pran dyaspora si w pa fè bidjè. Si w pa konnen se 2000 dola ameriken w ap vini pou chanje l an goud pou w vin pran plezi w, bay vag. Pa vini. Paske, dine an blan se rezèvasyon li ye le 13. Dine an blan sold out. Bon, bon, pa menm pale de dine an blan. Dine an blan pa nan bagay moun ankò. Dine an blan deyò. Sold out. Vwala. Antouka, mèsi anpil Alix, se te yon plezi pou n te genyen w. Bon, m ap remèsye Sa k ap fèt Okap, m ap remèsye Centrepak, m ap remèsye tout moun ki pral gade ti entèvyou sa a. Okap se nou, nou se Okap, kenbe vil la pwòp pou ke plis moun pale de Okap epi vann vil la, vann imaj pozitif yo epi pou kòb sòl la ka toujou fèt. M ale.